Fanatik 10 000 òm yo, m espere kòmsi nou tout anfòm. Bon, nou te fè yon show ansanm avèk Fredley Jean Baptiste. E show a, nou te pale anpil bagay ladan, men m te plis pale kòmsi de bagay menm sa k rive m, de, konprann non. So, menm si m pa bay tout detay, m di se atis ki frape m, men m poko bay li, se nan mizik lan n ap tande ki atis ki fè m sa. Konprann? So, Rutshelle se yon bèl atis. E jounen jodi a m wè kòmsi m pale yon bagay, nou plis fokis n ap pataje sa pandan gen lòt bagay pou n pataje. So Rutshelle, m renmen w anpil cheri. Ou se yon bèl atis m ta renmen nan nivo w. So si m di yon bagay ki pa fè w byen, so mwen eskize m devan w cheri. Mwen eskize m devan w. Paske m pa ka di si l pa fè w byen non. M gentan santi l pa fè w byen. M gentan santi l pa fè w byen. Se yonn nan rezon ki fè m fè videyo a la pou m di w eskize m cheri. E pa tout. M pa bezwen Dimilòm, m pa bezwen konn ki foli bòz ou gen. Wi se avèk mon konpè m ou t ap fè live ou. Gon tenten w pale, ke w korije l rapid, li lè li tan pou n respekte non moun, pou n respekte pèsonalite moun, lè nou gen foli fè bòz, Oubyen nou wè moun ap pale kaka de yon moun, nou pa fout monte pou n ap pale kaka just paske nou bezwen kreye kiryozite. Dimilòm ba w 24 èdtan pou korije sa. M pa bezwen, wi se nan emisyon ekip mwen, mon konpè m, ou fè l. M pa bezwen konnen si se vre, si se pa vre, men la n rive twò lwen. M pa bezwen konn si se vre, si se pa vre, m pa kè, men li lè li tan pou n kòmanse respekte medam yo. Medam chantez nou yo, atis nou yo, li lè li tan pou n respekte yo. M pa bezwen konnen w konn ap bay ou fè mizik, bay w ap kaka, whatever, e k ap mache, m pa gen pwoblèm. Defann afè w. Defann afè w. Men w wè kaka w voye a la, se pa nan bis la l kenbe w, se paske se nan etchèma la l kenbe w la. W ap fout desann kaka w di la. Li lè li tan pou n respekte Rutshelle paske li pa bezwen konnen sa w ap regle. Li lè li tan pou n bay medam yo k ap pwodui, k ap travay, respè sa. Depi nou pale kaka. Depi nou gen foli pale kaka, nou just rale non atis fanm yo, nou pale kaka. Nou ta entèl, nou ta entèl, nou ta entèl. M pa bezwen konn Dimilòm 24 è. E lè w wè e lè w ak lage nan mouda w, lè w lage nan mouda w pou de bon. Mwen bay Dimilòm 24 è pou l korije kaka l voye a la. Paske la e pa nan bis la kaka kenbe l. Un peu de respect pou atis yo la. Kaka bòz ou bezwen fè a, se bòz ou bezwen fè, korije l 24 è. Wè sou platfòm mon konpè m li ye, ekip mwen. Youn nan dirijan a ton alèz. M poko pale a Fredly. Dimilòm ba w 24 è pou korije kaka w voye a la. Ok, e m fin pale. Dimilòm e baz mwen ye, nou pale deja. Wè, kaka foli bòz ou bezwen fè sou Rutshelle la la, m pa dakò l mwen menm. Paske menm sa w ka fè pou sou Rutshelle la la, ou ka fè l avèk Nadia Faubert, w ap fè l avèk Anie Alerte, nenpòt moun pral fè menm kaka a, yo ka fè l avèk Felicia, yo ka fè l ansanm avèk Bedjine, yo ka fè l ansanm avèk Melessing, yo ka fè l avèk tout medam yo. Depi nou bezwen pale yon kaka, nou rale medam yo, nou te dis, nou te dat, nou te plimen, nou ta entèl. Just paske n gen foli fè bòz, kòm se bon jèn, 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 jèn konsa. Gon ti respè pou atis fanm yo. Mwen ba w 24 è, Dimilòm e Lewa. M ba w 24 èdtan. Se pou sa m prefere pase anba tè. Ou p ap janm ka antre yon kote pou jwe. E m serye. Mèsi, m ale.